Bon, sa k ta di sa? Sa gentan gen plis ke 1 an depi viris sa paralize tout mond lan. Ah wi, m panse bagay sa t ap gentan fini wi mwen menm. Kounya m tande pale de yon nouvo varyan. Wi, anfèt, se egzakteman de sa m pral pale. Kisa nouvo varyan Covid 19 yo ye? Ki diferans ki gen ant premye vag la ak varyan sa yo? Kijan n ap fè rekonèt li e kijan n ka pwoteje tèt nou? Jis avan n kòmanse, m te vle di ou menm k ap gad videyo sa, chak semèn nou sòti videyo menm jan sou chèn sa. Abòne epi aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate menm youn nan pwochen videyo nou yo. Bon, ann ale! Pou n pi byen konprann sa nouvo varyan sa yo ye, nou bezwen byen konprann kòman yon viris repwodui. Anfèt, tout viris gen yon kòd jenetik ki gen prensipalman yon chèn nikleyotid ladan l, se sa nou rele ARN nan. Nan ka pa Covid 19 la, viris la ki se SARS-CoV-2 gen anviwon 30 000 nikleyotid ki konpoze chèn sa, sa ki long anpil. Donk, lè viris la ap repwodui nan kò yon moun, fòk li fè kopi tou lè 30 000 nikleyotid sa yo. E se akoz erè ki konn gen pandan kopi sa yo, ki fè kòd jenetik viris la konn vin modifye. E se la yon nouvo varyan de viris la pran nesans. Anfèt, lè kòd jenetik yon viris modifye, sa pa konn chanje twò gwo bagay nan viris la. Men tou, pafwa konsekans lan konn grav. Nan ti bout tan kowonaviris la gentan genyen an, viris SARS-CoV-2 a gentan pwodui plizyè dizèn varyan. E jan nou konn sa deja, gen 2 nan varyan sa yo ki ann Ayiti. Se varyan brezilyen an ak varyan anglè a. Moun k ap fè rechèch sou nouvo varyan sa yo, sitou pou varyan brezilyen an, remake nouvo varyan sa a pwopaje pi rapid. Li pi danjere pou moun ki gen sistèm defans kò yo fèb e l pran mwens tan pou sentòm yo kòmanse parèt, tou depan de moun nan. Bon, menm jan ak premye vag la, nouvo varyan an toujou kenbe menm sentòm yo, e ta sanble menm gen nouvo sentòm. Nan mwa janvye ki sot pase la, yo te fè yon analiz sou diferan moun ki gen viris la. Yo te remake gwo difikilte pou respire lakay yon moun ki gen 40 an, gwo tèt fè mal ak gòj fè mal lakay yon fi ki nan trantèn li, gwo lafyèv kay yon jèn adolesan e gen lòt menm ki pa t prezante okenn sentòm. Sèl sa n konnen, kit ou granmoun, kit ou timoun, nouvo varyan sa a reprezante yon gwo malè pandye pou kèlkeswa moun nan. Nan sèlman 2 mwa ki sot pase la yo, varyan brezilyen an lakoz plis ke 421 000 moun pèdi lavi yo sèlman nan peyi Brezil. E chif sa yo kontinye ogmante. Varyan sa tèlman pwopaje rapid, yo te anrejistre jiska 4000 ka kontaminasyon chak jou. Donk li klè, 2 varyan sa yo ki nan peyi a pa jwèt timoun. Mezanmi, pa gen moun ki ta renmen pèdi lavi l oswa lakoz lòt moun pèdi lavi yo. Se sa k fè, ann pwoteje lavi nou ak lavi lòt moun lè nou respekte règ ijyèn yo ak lè nou toujou met kach nen. Pataje videyo sa ak tout moun ou kapab pou ede yo pwoteje lavi yo kont kowonaviris. E m ap ban nou randevou lòt semèn pou yon lòt videyo.